Pastè kòk ma wi. Ah, ou konnen menn. Men, Kòk a ma. Èske ou, epa ou pa janm ban vrèman, vrèman, vrèman bon non? Mwen menm m rele Ti Kòk Ma nèg sòt. Ti Kòk Ma nèg sòt. Wè. Men anpil fwa bò moun yo renmen Ti Kòk Ma wi. Bon, ou konnen menm. Ti Kòk Ma, ou konnen se yon bagay moun yo pa renmen menm. Depi ou renmen kòk la, ou renmen ma. Ti Kòk Ma, m pa vin tiye m la non Kòk Ma. Ou konn priye Kòk Ma. Ah bon, ou konnen menm. Se sa nou fè, e pastè m ye tou nan alavwa menm. Gade yon nèg ki pastè. Ou konnen pastè m ye alavwa. Kòk Ma la, wè yo. Nèg Kòk Ma k pastè. Ou konnen pastè m ye. E Jimmy? Jimmy? Ah, misye lage menm. Bonswa, ti mesye. Oh. Bonswa, madam. Bonswa, madam. Madam, sa pa gen pwensip menm. Oh, on ti bagay mwen vle di nou la, wi. Nou ka fè l nan twalèt, nou ka fè l nan douch, nou ka fè l nan kay, nou ka fè l nenpòt kote. Mwen serye menm, men. M pa vle l ap gade. Nou ka fè l, Jean-Guy. Poukisa n ap fè diskisyon sa la? Nou pa ta renmen fè l? Oh, wi, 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 wi. Ou ta vle fè l? Wè sa m ap tann. Wi. Nou konn sa l ye? Sa l ye. Wi, nou konnen, m konnen. M konnen sa. E lapriyè?